Le rendez-vous avec la culture, ça se passe à travers Culture sans frontières sur la chaîne 18 Digital Câble 69, donc Radio Télé Guinée. E la, nan espas envite nou jodi a, nou gen avèk nou yon bèl demwazèl. Avèk li, nou pral pale de sinema, nou pral pale de pwodiksyon, entre autres. Donk, n ap di w bòn arive, Chouloute. Mwen salye w Junior, mwen salye tout zanmi ak telespektatè Radio Télé Guinée yo. Se yon plezi pou mwen pou m ansanm avèk nou nan emisyon Culture sans frontières. Mwen se Yolande Chouloute, fonksyonè leta depi deja 7 an, diplome an syans administrativ, aktyèlman m ap fè yon lisans an jesyon dèzafè, mwen se aktris, piblisis. Donk, se rezime Yolande Chouloute. Toutafè Yolande, ou fè yon bèl rezime, men nou pral kanpe sou fen rezime a, aktris, piblisis, epi nou pral pale de VB Production, yon pwodiksyon ki deja sot fete anivèsè li, n ap lèse w letan pou prezante nou, jan w sot prezante tèt ou a, pwodiksyon ki se VB Production. VB Production. VB Production se yon pwodiksyon sinematografik ki te pran nesans 17 septanm 2010. Donk, 17 septanm 2020 an la, nou sot fete 10 an. E pandan 10 an, nou fè anpil travay. Nou fè lon metraj, kour metraj, nou fè seri televize, nou fè feyton, e nou fè spòt televize, eksetera. Donk, se yon lon pakou, nou gentan fè anpil bagay e nou gen anpil bagay dèyè toujou ke nou swete fè. Ok, Chouloute, nou konnen, mwen menm, pètinaman, m konnen ke gen anpil aktè ke moun yo renmen gade, anpil komedyen ke moun yo renmen wè, renmen ri lè y ap wè l, ke m konnen VB Production kòmanse avè yo. Se si ke m pral lèse w letan pou di kote nou te kòmanse. Men, de kòmanse, de debi a, a 10 an an, di nou non. 1 an, kijan l te ye? On mwa jiska 1 an, kijan l te ye? Ki komedyen ki te kòmanse avè nou jiskaske n rive nan 10 an? Ok. E, debi an, nou konnen debi yo pa janm fasil. E nou te kòmanse avèk, bon, premye film ke VB Production reyalize, se Abominasyon. Film sa a, li disponib sou YouTube. Ou menm k ap gade la, just monte sou YouTube, ekri Abominasyon, w ap jwenn film sa a. Answit, se te seri televize Madanm ak Mouche. Madanm ak Mouche ki te gen kòm pèsonaj vedèt Mathias, epi Georges, answit Rachel, Pierre Leslie, Rachel. Donk, nou te fè yon lon pakou avèk Madanm ak Mouche. Alepòk, nou te gen kòm manadjè Reynald Delerme, Baba. Se li menm ki t ap ba nou bakòp. Madanm ak Mouche, anndan VB Production, nou te gen yon twoup. Alepòk, Madanm ak Mouche, m sonje, twoup lan te gen yon toune lokal ke nou t ap fè. E answit, akoz, anfèt, gras a manadjè nou, nou ta pral gen yon toune entènasyonal. Men malerezman, gen yon gwoup aktè ki te deside kite sa, al fè afè pa yo. E dikou, pwojè a te oblije kanpe. E pa sa m gen avè w non. Mwen di w mwen grangou. Kèlkeswa sa k pase devan m nan, m ap manje l. Kèlkeswa sa k pase devan w nan, w ap manje l. Ou vin fè m depoze tout kòb la nan bwè kleren, kounye a w vin di m ou grangou. Ou byen konnen kleren pa mache san vyann. Ou fin fè m envesti tout kòb la nan bwè lyann bande, kounye a la w vin di m konsa, w vin di m bagay ou. Mwen menm ou konnen, mwen m pa paranoid menm jan avè w non. Ou toujou nan tout priyè, menm Lamontay ou te konn ye avè nou, men kounye a sè Natacha, nou gen yon anvlòp, nou ba w anvlòp depi 3 mwa ou pa met anyen ladann sè Natacha. Eben w konnen pa se pa fòt mwen, depi lè mesye a pa la, se mwen k ap degaje m nan lari a. Chouloute, di nou non, ki kritè de seleksyon si yon jèn k ap swiv la ta vle vin aktris oubyen aktè, ta vle patisipe nan pwodiksyon sa a? Ok. Li senp, si moun nan vle vin yon aktè oubyen yon aktris, l ap kapab pase nan lokal nou kote nou reyini kounye a, ki se Kingdom Hotel et Tabac. L ap jwenn yon fòmilè, l ap ranpli fòmilè la, l ap peye yon frè de 2500 goud, l ap bay 2 bout foto e l ap kapab vin pran fòmasyon nan VB Production, paske VB Production se yon lekòl. L ap pran fòmasyon, aprè fòmasyon, l ap tou gen chans pou l jwe nan pwojè ke VB Production ap reyalize. Kòman anivèsè la te ye, sa k te gen kòm aktivite pou nou te selebre deseni sa? Wi, bon, nou te kreye anpil aktivite, te gen atis envite, donk se, nou konnen 10 an se pa 10 jou, donk lè nou rive gen 10 an, se te yon gwo bagay pou nou, donk nou te fè yon bèl fèt nan Corner Resto Club a Tabar, yon bèl sware kote ki te gen anpil animasyon, eksetera. Donk nou te vrèman fyè e kontan tou pou moman sa ke nou te gen chans pase ansanm. Donk ou menm ou se yon aktris, li fasil pou w enkane ki wòl e ki wòl ou abitye jwe? Bon, dizon yon aktris li dwe ka enkane nenpòt wòl. E donk Yolande li prè pou nenpòt wòl, toujou disponib, li pa gen okenn pwoblèm avèk okenn wòl. Dayè VB Production se sa n aprann. Nou aprann moun nan pou l mete l nan po nenpòt moun. Nou fè l gen kapasite sa a pou l fè l. Donk se sa k fè anndan VB Production, w ap wè pa gen yon aktè ki kenbe yon wòl presi. Donk moun nan gen dwa jwe wòl sa a, nan yon lòt pwojè l jwe yon lòt wòl. Donk se sa VB Production fè, se travay sa a ke nou fè nou menm. Tout à fait Chouloute, et il ne nous reste qu'à dire succès à VB Production et à souhaiter w bonne continuité nan sa w ap antreprann nan e n ap lese w le tan pou w konkli e di moun yo ki kote yo ka jwenn nou e petèt atravè adrès elektwonik yo. Ok. Donk, se yon plezi pou mwen Junior, pou m te la nan emisyon an. Yon moun ki vle rantre an kontak avèk VB Production, sou rezo sosyo yo, sou Facebook, w ap kapab tape Impact VB Production, w ap jwenn paj Facebook nou. Si w ale sou YouTube, w ap jwenn chanèl YouTube nou, VB Production. Si ou vle rele nou, 37 98 36 23. Si w vle pase wè nou, ou ka pase nan Kingdom Hotel, Tabarre, rue Sol Solon. Donk nou disponib. Ou ka rele nou a nenpòt lè. Mèsi anpil, se te yon plezi pou mwen.